Jan m te di nou, mesye dam, nou prale dirèkteman sou website IRS la, Internal Revenue Service, se ekivalan DGI, ok? Se òganis leta sa ki regle zafè taks sou chak grenn endividi ki egziste sou peyi a, e moun yo pral deal avèk yo kòm biznisman nan lòt peyi. Sa vle di depi w nan ti bebe, yo ba w yon nimewo, e nimewo sa pral swiv ou jiskaske w mouri. So, pou gen EIN ou, kisa w fè? W ale sou website IRS la, pou nou pa chache nan tout meni an, annik tape dirèkteman EIN number. EI, a di EIN, ok? EIN, ou tape sou li, epi li vin pran w nan meni sa. Li vin pran w nan meni sa, w ale ou klike sou Apply for an Employer Identification Number Online. Ou klike sou li. Lè w klike sou li, li vin ba w figi sa, ou desann anba, ou scroll down, e ou pral di Apply Online. Ou pral wè kijan l fasil pou gen, m pral fè pwosesis sa de A a Z ansanm avè w de fason pou wè l fasil. Si ke ok, ou wè sa ta difisil pou ou, ok, ou ta gen pou peye yon moun pou fè l, jeneralman, moun ki rezonab la, l ap chaje w 50 dola. Ok, an nou di yon moun ta chè anba w, menm lè l ta de fwa lavalè, l chaje w 100 dola, an nou di w ant 100 a 50 a 100 dola, e sa w ta gen pou chaje, dakò. Men si w ta wè yo chaje w plis, yon moun ta mande w yon pil blablabla, pale, pran pòz, met kò l nan kou l, l ap mande w kout 300, kout 400 dola, annik di l, ou bliye bous ou lakay, w ap kouri, w ap retounen ankò, w ap vini, ok. La nou pral wè konbyen kòb l ap koute w la. Free. Ou di begin application. Youn nan fòm nan biznis ke ou te, alò, aplikasyon sa, sa m pral montre la, l pa pou etranje, men sepandan, non sa m pral chwazi a, l pa pou etranje. Tankou, youn nan meyè fòm ki pwoteje w, ki pwoteje w, ki pwoteje personal asset ou, se Limited Liability Company. Limited Liability Company an, lè w anba umbrella sa, tankou si w gon kont, ou t ap fè yon biznis, biznis la fayi, oubyen biznis la fè yon aksidan, e ke ou te gen machin ou kay, oubyen ou gen kont, avoka pa ka vin dèyè bagay sa yo. Se dèyè biznis lan pou y ale. Ok, sa vle di ou limite liability w. Ok, nou klike sou sa a, ou wè gen pou tout lòt. Sa vle di solopreneur, partnership, corporation, corporation se gwo bagay, sa pa pou nou. Estate trust, sa yo pa pou nou. E nou pran limited liability company. Ou fè kontinye. Lè w rive la, l ba w bagay pou li. Ou wè deja wè etap ou pral fè yo, ok? Yo di w pral verifye idantite w, authenticate, adrès, detay, epi boom! Ou pral gen EIN number. Donk, an nou kontinye. An nou kontinye, li di konsa LLC are not incorporate and not file article of incorporation. Yeah, LLC a senp, li deja di w sa la. Ok? Ou te gen dwa gen yon patnè, de patnè, osi senp, men an nou fè kòmsi se nou youn, nan plas kote yo pral mete nonb de moun nan, m pral annik mete 1. M ap fè kontinye lè m fin li sa, lè w rive la, di konsa, e di un peu plus about the LLC w la. Li di w konbyen manm li genyen. Enben, si se ou menm sèl, w ap mete 1, si se de moun, ou mete 2, men kèlkeswa nonb de moun ou mete, ou pral gen pou founi enfòmasyon konsènan lòt moun nan tou, sa di se sosyal sekirite l, ladrès, tout bagay sa yo. Donk, pou l pi senp, kòmanse pa youn. Si w vle ajoute l nan ou twa, ajoute l menm lè w t ap fè biznis a de oubyen a twa avèk patnè. Epi li di w, nan dezyèm liy nan, li di w plis seleksyone teritwa kote w ye. Ou gen dwa seleksyone teritwa kote w ye pou yo wè adrès ou. Otomatikman ou mete li ap wè adrès kote w ye Ozetazini, paske Social Security w la pral konfime sa. Men sa pa vle di ke lè w mete sa, ou pa ka, ou te ka enkòpore biznis ou nan nenpòt state ou vle. Si w ap fè bagay online, sa vle di fizikman ou pa bezwen prezan nan yon vil, ou ka fè l nan nenpòt state. Men si w pral fè nan vil ou oubyen nan state ou rete a, pa egzanp, ou pral fè yon boutik, yon magazen, yon restoran, yon barbershop, sa vle di fizikman, ou pral fè tranzaksyon nan yon state, sa vle di ke ou pral gen pou peye tax nan state la, state tax. So, si w te fè l nan nenpòt lòt state, lè sa ou pral vin end up pou peye de state. Se sa k fè fò w si ke biznis ou pral fè a, èske w ap rete online sèlman oubyen w ap gen pou ouvri physical address, sa vle di kat mi pou al lwe kay, etsetera. Donk sa, e la, e sèl ti trik ki gen la, men ou ka al nan nenpòt state. Nan ka pa m, mwen, an nou di ke mwen Massachusetts, ok? M pral chwazi yon state. M chwazi Massachusetts. Sa e state ki pi chè. Nan state tax, 500 dola pa ane, alòske lòt state yo, l kòmanse a 50 dola. Gen kote se 50 dola sa chak 2 zan w bay li. Donk Massachusetts, chak grenn ane ou bay 500 dola lè w met, lè w enkonpore ladan. Ok, sa Si ou ta viv nan yon state, moun ki viv nan state la gen dwa enkonpore biznis yo nan state ke yo ye a. Men ou menm lè w deyò, etranje konsa, ou enkonpore nan nenpòt state. Chak pri, chak state yo gen yon pri. State ki pi chè a, se state ke m ap viv ladan nan ki 500 dola an tèm de tax anyèlman, ok, Massachusetts. So sa se pri per state. So youn nan pi bon state pou ranpli se kote ke montan pou pi piti. Youn nan state, pa egzanp, yon montan konsa, li di w, Arizona se 50 dola, 50 dola anyèlman. Se sa w peye chak ane lè w ap file tax, se sa w pral peye. Ok, sa trè enpòtan. E lè w gade, 50 dola, epi anyèlman 0 dola, no fee and no information report. So, sa se yon bon kote. Sa youn nan bon kote. Gen yon kote ki 50 dola pa men youn nan kote yo renmen anpil, businessman renmen fè corporation, se Delaware. Delaware se 90 dola peye, epi par ane, 300 dola chak ane. Bon, mwen wè l chè la. Youn nan pi bon kote, yo pale anpil de li, se Wyoming. Wyoming, m p ap gentan gade pale de tout pri avè nou, men lis la, veni, e ke Wyoming nan, se W, W, ok, bon, ok, mwen se 100 dola, 100 dola ou enkòpore, 50 dola pou pi piti, chak ane, chak ane. Gen state se chak 2 zan. So, m kwè New York, kwè New York se yon bagay konsa, wi, te mwen, wè, New York, ou peye 200 dola pou enkòpore, e se chak 2 zan ou peye swa 90 dola konsa. So, sa trè enpòtan. So, e konfime seleksyon ou, ok, li di w, due to the number of member in your limited liability company, ok, you are, li konsidere kòm yon single member liability. Wi, se sa. Paske m te mete 1, m pa t met 2. Si m te mete 2, li t ap di yon partnership, yon partner liability company. Ok, so, m te mete youn, li pral di w, ap pale w de men tax ou pral genyen. If the only member of the LLC is an individual, donk, the LLC income and expenses are reported on the form 1040. That's normal, se konsa li ye. Ok, donk sa vle di, lè moun ki pral fè tax la pou ou al konn se yon 1040 ou pral ba, ou, yon 1040 ou pral ranpli pou ou schedule C, E oubyen F. Moun k ap fè tax la, sa se pou li. Men yo tou ba w enfòmasyon de fason pou konnen. Ok? Paske lè w fè biznis, se pa yon konpayi ki pral ba w chèk, se pa yon konpayi ki pral ba ou, m te ka di w peye w, se ou ki pral peye tèt ou, fè retrè nan bank ou pran salè w. So, fòm tax ou pral nan 1040. Men pa bliye sa, se pou moun ki ameriken, e rezidan, moun ki anndan peyi a, menm lè w ta deyò peyi a, men ki gen ITIN oubyen ki gen Social Security number deja, ok, detantè de SSN. So, m fin li tout sa yo, m dakò, m konprann, m di kontinye. Di kontinye, li di w konsa, what is the LLC requesting? Li di w poukisa ou mande ou fè rekèt de yon EIN number. Li ba w rezon chwazi yon. Èske se paske w ap demare yon nouvèl biznis? Èske se paske ou pral anplwaye, ou pral kòmsi bay moun djòb, anplwaye moun nan biznis la, oubyen ou pral pou fè ouvri bank account, bagay sa yo? Wi, ou pral ouvri bank account. Wi, se yon nouvèl biznis. Sa di, youn nan pi bon chwa yo, nimewo 1, paske w ap demare yon nouvèl biznis, ok? Ou klike l, ou chwazi l e ou kontinye, ou klike kontinye. E l pral transpòte w nan authenticate, sa vle di authentification. Li di w, please, di nou about the responsible party of the LLC. Sa vle di moun ki mèt LLC a. Ou pral mete non moun ki mèt biznis la. Ok? Ou mete non w, se ou ki mèt biznis ou. Ke ou se yon YouTuber, ke ou se yon channel YouTube, ou gen Facebook, ke ou pral vann sou Amazon, se ou, ou mete non w. Ok? Nan ka pa mwen, ok? Mete non mwen. Non pa m se Gary Laguerre pou tout moun ki pa t konnen ni. Gary Laguerre. Epi ou mete nimewo sekirite sosyal ou. Ok, sa se sa k fè m di nou fòm sa pa pou etranje, paske etranje a poko gen nimewo sekirite sosyal, se yon lòt fòm ki pou li li menm. Men l egziste, l legal, tout etranje, tout ayisyen, tout jèn ayisyen ka gen biznis Ozetazini tou. Ok, se sa k fè nan chanèl sa, se sa l pral preche, se sa l pral montre tout moun. Choose one. Do I am one of the owner of the member of the manager? Yes, mwen se I am a third party. Sa vle di se ou, ou menm sèlman, li pi senp lè w ale pou kont kò w nan ka sa. Ok. E li mande adrès. The only special character allowed for the street and city are N. Sa vle di special character se tirè oubyen bagay, pa mete nenpòt siy dola, anyen. Adrès yo pral mete nimewo adrès ou. Li sètènman, li pa pran PO Box. Oh, ok, yo pran, m wè yo mete zip code. Non, yo pa pran PO Box. So, m pap mete PO Box, m ap mete adrès kote w viv la. Ok, paske ou ka, menm lè w poko lwe kay pou fè yon biznis, kote w viv la, e se li menm ou mete, kote w dòmi, se li menm ou mete. Ok, menm lè w te fè ladesant kay moun, se li menm ou mete, jis kote ou ka resevwa mail si w vle, men yo pa pral voye mail ba ou. Se kounye la yo pral ba ou EIN number ou, annik enprime l, save li, voye l sou email ou, oubyen pran yon screenshot, epi w ale nan bank, w al ouvè kanè bank ou de fason pou kòmanse resevwa lajan, swa nan men Amazon oubyen eBay oubyen kèlkeswa lòt tip de biznis ou pral fè online. Telefòn, mete sa. Do you have address different from neighbor? Di non. Ok, li mande si w gen yon adrès diferan, m di non, paske m pa gen yon lòt, se sa m genyen. So, m te met virgil. M pa t bezwen met virgil nan bagay sa. Se sa annik mete yo tou an kè konsa. Ok. Kite m. Di w verifye, verifye physical address ou. Di nou te review aplikasyon an. Ok. Sa m wè, yon premye m te fè, li te gen yon area code yo pa menm bay, m ap chanje li. Ok, mete li. Accept the change. Yep, m tou korije l. Accept the database version. So, edit, edit l, accept as entered. Jan m rantre l la l bon. So, se konsa m mèt fè l. E business la, legal name of your LLC. Donk, sa vle di ke lè w ap fè yon business name, ou dwe fè yon, anvan w pran yon non, fò w chache, sa trè enpòtan m di w, al sou Google, ou chache, ou tape non an pou wè èske yon moun pa gentan pran non an deja. Ok, ou tape non an, oubyen ou tape .com avè l pou wè si yon moun pa gentan. Nan ka pa m, m tape Gary Baba, men sa l bay. Ok, ou wè ke sèl bagay ki gen se Gary Baba YouTube channel, sa se mwen menm. Sa, Gary Bada, li di w, sa e pa mwen menm, donk pa gen lòt. Sa vle di Gary Baba la, li deja montre m ke m ka itilize non sa. Lòt bagay ankò pou si, menm jan tou m te gen dwa ekri www, ok, pou m gade pi lwen èske Gary Baba pa pran. M ekri .com dèyè l tankou yon website, li pa egziste. So, depi l pa egziste, ke non sa l vrèman bon, m itilize l, li lib, li available, donk m pa bezwen enkyete m pou di, a, li pa ta fin bon lè w fin gen yon EIN number, pa IRS li menm, li pa pral tcheke pou l wè si gen yon lòt non. Se lè w wè ou ta rive swa ou pral fè website, ou wè non ou te pran, swa gen yon moun ki genyen l, epi ou pral swa ta oblije achte yon website nan men yon moun, moun nan pa pral vann ou l ti pri. La w ap fè yon bagay ki free. IRS ba w nimewo a free. Vwala ke w fin gen nimewo, ou pa ka itilize l, ou pral oblije rekòmanse. Donk ou fè yon check name. Youn nan, dezyèm kote ou ka tcheke non yon biznis, se nan biwo patant Ozetazini. Yo rele l USPTO. Lè w rive sou USPTO, sa vle di United States Patent Office. Lè w rive ladan l, la w al gade sou Find It Fast. Ok? Ou tcheke Find It Fast, e lè w rive sou Find It Fast, w al nan Search Trademark Database. So, lè w klike sou sa, tès la, w al fè yon check name, Ou gen dwa pran premye a, yon basic, oubyen dwa al pi lwen toujou. Sa vle di pou yo ba w tout non pliryèl ki gen S nan non chwazi a. An nou di, m pral ba nou egzanp, yon non ki egziste deja ke nou tout konnen, swa nou pran Coca-Cola oubyen Nike. Si m ta tcheke, klike sou li, ok? M mete Nike. M mete Nike, non an, ou konnen ke Nike egziste deja. So, si Nike egziste deja, epi m di l pliryèl yes. M di l mete N de preferans pou jwenn tout non yo, klike fill yo, epi ou di search term. Search term an, nou di nou t ap chache Nike nan clothing, pa egzanp, rad, ok? Si l egziste, epi ou di l ou soumèt search la. Kisa l pral? An nou wè, gade sa l pral. Li ba w yon pakèt bagay ki Nike. Sa ki, yon pakèt non sa pran deja, yon pakèt patant Nike gen ki pran deja, e yo tout live, sa vle di yo vivan. Sèl, ok, gen de twa m wè sa dead, sa moun sa mouri, sa patant sa mouri, ok, men se jis moutre w Nike an gentan pran. Ok, an nou retounen. M prale nan menm fòm nan, nan search, ok, m ap make non, ki non m ta make? Ok, Alibaba. Alibaba, nou konn se yon antrepriz ki jis an Chin. Men Alibaba gen AliExpress Ozetazini. So, se yon lòt branch. An nou tape l pou nou sa la. Alibaba. Alibaba. Ok, m toujou mete menm branch lan, menm lan, epi m di, an nou fè yon check pou nou wè si non. Non, gade. Non, pakèt non vivan, yo tou egziste. E vrè Alibaba, nou konnen an, se ta va sa ki, e mwen. Ya, Alipay. Alipay se toujou pou Alibaba, li gen patant sou. Sa vle di, Alibaba, Alifich, yon pakèt. Taobao, se te premye non Taobao an Chin. Lè l te fè vin Alibaba Cloud, Alibaba Group, tout sa yo, se Alibaba. So, se yon seri de non ki pran deja. Ok. An nou kontinye pou wè, pou mwen. Bon, an nou mete non ke m ap itilize a. Non pa m nan ki se Gary Baba. Se yon akwonim fè a non m epi Baba. So, m ap mete Gary Baba. Lè ou mete Gary Baba, epi m di l check, vwala. No test record were found to match the criteria. Sa vle di kritè pou sa. Donk, sa vle di ke non pa m nan, li lib. Donk, m pa gen okenn moun ki ap itilize l deja. So, akwonim mwen byen fèt. Donk, sa vle di, m ka kounye a vrèman al kontinye avèk, e ou fè check name ou anvan, ok, e non LLC w lan. Nou retounen sou website la, lè nou fin tcheke non, swa ou Google non pa w la. Si w an Ayiti, la menm choz, ou Google, ke w an Chili, Brezil, ou fè la menm choz. Ou tcheke pou wè si non available de fason pou pa al travay an ven. Lè w fin rive byen lwen, epi pou y ap, pou yo di w ke non sa pa, ou pa ka fè website a non an. So, legal name nan, m mete l se Gary Baba. Gary Baba. Kapab? Trade name, m ap toujou kite l. Only if different from the legal name. Trade name mwen pa diferan de trade name, tout afè m nòmal. Si l te diferan, m t ap mete yon 0, 1 dèyè l. Sa, se pa nan ka sa. So, m pa mete anyen. Country where LLC is located, m ap mete Etazini. Ok, Massachusetts. County, oh, county se, oh, Plymouth pou m mete. Se paske nan vil kote m ye a, se Plymouth. Sa se, ou dwe konn county pa w la, Plymouth. Nan ka pa m nan, se Plymouth. Plymouth. So, county where LLC is located. State territory, Massachusetts. State territory, article of organization, Massachusetts. M a gentan pale w de article organization. Se yon seri de atik ou deklare biznis la. Yon tèm jiridik, men pa anyen, se just tou fòm nan, e ke ou kenbe l. Se pa yon bagay pou al bay ankenn kote, just ou kenbe afè w. Si gen yon patnè, ou mete yon lòt non patnè a, sitou lè w gen yon patnè. Men lè se ou menm sèlman, ou pa menm bezwen fè. Li pa enpòtan ke yo ekri sou papye. So, LLC start date, m ap met ki lè l ap kòmanse, nan ki mwa, m ap mete, an nou di ke nan mwa out, m pral pran mwa out la, m pral mete out, out, epi ane 2020, 2020. So, m gen dwa mete sa, out 2020, epi m di kontinye, kontinye, Gary Baba, legal name of LLC, m ap mete Gary Baba LLC, right? LLC. Si m ap mete sa epi m ap mete trade name nan, m ap mete l Gary Baba, sa di m fè diferans lan. Diferans lan, sa vle di, dezyèm nan se DBA, se sou non sa m pral fè biznis. Men m anrejistre l, mete LLC a, li toujou bon pou mete LLC an dèyè l, liability company an dèyè l, ok? Li toujou trè bon ke ou fè sa. So, m fè l de fason de l'avenir, pou m pa gen okenn, kòmsi m ta di w, regrè, ok, limited liability company. M tcheke si tout bagay pa gen fot, epi m klike kontinye. Ok, li di m gen yon erè la. The only special character allowed are sign sa e so, m toujou mete virgil la, m toujou ap bliye met virgil nan sa. Ok, Gary Baba LLC, Gary Baba, ok. So, m retire virgil la, ou pa sipoze met virgil, ou wè kote ki te gen point d'exclamation sa, li di m gen virgil. M retire l, e m fè klike, ale kontinye, m prèske fini. Does your business own a highway motor vehicle with a taxable? Non. Èske ou gen vye gwo vye kamyon? Non. Li di w èske biznis ou an envòl nan gambling, waging, gambling? Non. Sa vle di jwèt aza? Non. Does your business need to file Form 720? Non. Bagay sa menm lè ou pa konn sa l siyifi, bagay sa ou p ap janm konnen. Ok? Mete non. Excise tax return? Non. Does your business sell or manufacture alcohol? Èske ou fabrike alkòl, tabak, or zam? Se pa nan sa nou prale, ou di non. Do you have or expect to have employees? Nan ka pa m, non. Sa di kote m pral bay anplwaye moun for the next, for the pwochen 12 mwa yo. Non. Si w te, ou poko pral fè kon biznis, ki yon fè konnen ou pral fè anplwaye. Si w te bay online, li depann de ou menm sèlman. Donk ou pa gen, nan 12 mwa ou pral gen anplwaye. Donk prèske tout kesyon yo se non, osi fasil ke sa. Ou pa bezwen yon avoka pou detaye sa yo ba ou pral chaje w tèt nèg. Ok, ou di kontinye. E nan detay toujou, li di, what does your business or organization do? Kisa l fè? W ap chwazi youn, one category ki dekri biznis ou an. Ok? Epi, klike link ba la. Kisa biznis ou an fè? Donk, biznis pa m nan, li di ou ka nan akomode, se tankou kazino, otèl, li di tout bagay, se nan konstriksyon, remodeling, biznis, fè sesi, sela. Donk, ou gen tout sa yo. Ou gen, èske nan finance, èske se nan restoran, food, fè manje, bar, coffee shop, a di vann kafe, mobile food service, a di ap vann manje nan machin, èske nan healthcare, sa di èske se doktè, nurse, hospital, pasyan, èske se asirans, asirans company, oubyen broker, èske se nan manufacture, sa di medical service, èske se nan real estate service, sa di w ap rent, lwe kay, vann kay, fè manage kay, broker, agent, selling, buying, èske w ap achte tout sa yo, èske se, li di w tout detay, retail store, retail store a di w ap detaye, internet sell, direct sell, sa se sa nou ye la, ok, nou pral fè vann sou entènèt, se tout biznis sa nou di Ayisyen yo ka fè kote yo chita lakay yo a. So, e sa se sa m pral klike paske se sa k fè sans a sa m pral fè a. Se vant sou entènèt. Ke te fè yon liv w ap vann, se vant sou entènèt. Ke te fè yon klas, w ap ansenye kou anglè, kou fransè, kou kreyòl online, sa se vant sou entènèt. Ok, ke w ap vann pou dropshipping, se vant sou entènèt. Ke w ap fè affiliate program, ke w ap vann pou Amazon, eBay, Clickbank, Bounty, ClickFunnels, tout sa yo se vant sou entènèt. Ok? Ke w ap fè content, ke w se yon, m te ka di yon influencer, se vant sou entènèt. W ap fè kòb a YouTube, se vant sou entènèt. So, ou klike retail sa, paske li matche avèk kategori. Donk, m pa bezwen al nan transportation, warehousing, wholesale, ok? Sa, li gentan, si pa ta gen youn nan tout sa yo ki ta aplike, yo mete yon dènye pwen, yo di other. Si w ap fè yon bagay espesyal ke m pa menm konnen, ou se pa egzanp, se, m pa konnen, envantè, ou pral envante yon bagay, ou pral patante l, donk, m panse ou t ap tou tonbe nan manufacture, men yo mete other, sa di yon lòt, et cetera, et cetera, la ranpli tout sa nou pa imajine yo. Lè w fini, ou klike sa, senp bagay sa, ke m eksplike nou, m gentan eksplike nou briyèvman, rapidman, ou kontinye. Otomatikman, kontinye la, ale nan fenèt, e kontinye yon dènye branch nan detay la, di w, you have chosen retail. Please choose one of the following: selling good exclusively over the internet, independently selling on auction site, sell from, èske w ap vann, èske se machandiz ou pral vann sou entènèt, Ke se sèvis, se machandiz, se entènèt, sa deja fè sans. Ok? E si se ou pral gon storefront, si w ap fè store tankou lwe bagay, tankou vann rad. Nan yon kay, ou pral chwazi sa. Si se direct sell w ap vann, pa egzanp, al pòt an pòt, ou konprann, metòd katalòg, email, w ap voye door to door, al vann devan legliz, bay manm, etsetera, w ap di l. E si se w ap al fè oksyon, sa di oksyon sou kay, oubyen si gon lòt bagay. Men nan ka se premye a, paske nou te deja di nou sou entènèt, sa fè sans dirèkteman, san konplikasyon, ok, nan dènye detay yo, epi ou di kontinye. Nan di kontinye, li rive nan EIN number ou. How would you like to receive your EIN number confirmation letter? Li di w li ba w de metòd pou resevwa nimewo. Nimewo deja la ap tann ou, men li osi easy. Poukisa ou pral bay yon avoka 400, 450 dola pou fè sa pou ou? Receive letter, ou di ou ta renmen resevwa yon lèt, èske ou ta renmen resevwa lèt, l ap yon lèt, l ap voye l nan mail ke ou te mete a. You will be able to view, print, and, sa vle di w ap ka wè l, w ap ka enprime l, w ap save li, lèt ou, de fason pou al nan bank, labank avè l, kèlkeswa bank Ozetazini, pou ouvri yon business bank account ki se yon gwo, m te ka di gwo bagay pou ou. Ok, menm lè w te fin louvri gen EIN, ou poko fè biznis, ou pa dwe IRS tax, yo p ap vin ba w okenn pwoblèm, nimewo a pou ou, l pou ou nèt, ou gen dwa kite l la, ou file tax avè l chak ane, ou konprann sa m di w la la, piti piti, ou gen dwa menm resevwa nenpòt kòb zanmi w pou di, oubyen ou gen dwa menm deklare ke tout prèske computer t ap itilize, machin ou t ap itilize, te bay biznis lan, ou menm kòmanse ap dedwi yo nan tax ou de fason pou ou di ou prefè fayit. E m a montre nou kijan pou nou close EIN number a si nou pa ta bezwen l ditou. Men depi ou fè l, ou pa gen okenn anpresman, ou pa an afè lajistis, ou pa gen okenn moun ki pral ba w, okenn leta ki pral vin dèyè do w. Ok, nan lòt peyi se menm nimewo sa tout Ayisyen ka genyen pou yo fè biznis. Sepandan, men fòm sa pa pou nou, jan m te di an. Se yon lòt fòm, yon lòt videyo. E èske m vle resevwa lèt? Resevwa lèt pa mail, the IRS, with a letter provided, e lò fò e 4 semèn. Mwen m ta renmen receive letter online la. Si w al resevwa lèt, e 4 semèn l ap pran, men se kounye a la ou resevwa lèt ou, y ap tou ba ou l kounye a, paske m gen mwayen pou mwen wè l, pou m save li, fè screenshot li. Donk sa vle di kounye a m pran yon bagay enstantane, n ap tou wè l, ok? Bon, m fè kounye la, m klike ok, e kounye a, à l'instant même, bang. Vwala, Gary Baba, men ni, men lèt, men sa nou bezwen, men sa, men ni, men sa yon avoka pral pran nan men w, pral toupizi w, men ni, tout sa n te mete, Gary Baba, legal name, Gary Baba LLC, trade name, doing business as doing, m pral fè biznis kòm Gary Baba, paske chanèl YouTube la m potko fè, m kòmanse l, men m pa t ko gen bank account pou li. Sa vle di, kounye a m pral gen bank account pou li, sa vle di lè m pral touche tout kòb ke m pral fè sou li nòmal la, Sèlman m ba l, di tout bagay ou verifye, tout bagay nòmal, e l di w, we strongly recommend you print this, click submit to send your request and receive your EIN number. So, once you submit, wait while your application is being processed. Anvan m submit li, paske m poko gen EIN number la, men m gen fòm nan, m pa menm bezwen, paske tout sa yo m sonje, m pa gen pou m fè yon screenshot la. M ap submit pou m gen nimewo EIN nan, ke nou tout pral gen chans wè, men osi fasil ke li ye, nan kèlke segond, kijan m ap genyen li. Ok, mete submit, bingo. Entènèt ou bon, vwala, beng, men a EIN number ki asinye avè m. Men ni m genyen li, sa a kounye a la, sèlman, la, sèlman sa m fè se pran yon screenshot kounye a la, e si m wè, ok, òdinatè m ta annik tonbe la, m tou genyen save. Mwen gen chaj, li konekte, m pa gen kras pwoblèm. Epi klike for EIN number confirmation letter. Sa vle di, la ou ka klike, w ap gen bon lèt a lèt sa ou pral labank pou louvri bank account ou m di w ki trè enpòtan, business bank account ki trè enpòtan. Nan kesyon sa yo, yo ba w enfòmasyon, yo di w, what if I do not have access to a printer at this time? Li di w si m pa ta gen aksè a yon printer, l ap di w sa pou fè. Can I access this letter as later date? Èske m ka gen lèt sa on later date? Ou di l, help with saving and printing your letter. So, once you have saved or print your letter, click continue to get additional information about using your printer. W a enprime l nenpòt ki lè ou kapab. So, ban m klike sou lèt la, li pral ouvè l, epi l ap ban m, se yon PDF li ye, depi ou gen PDF ou ka save li, download e se vwala. Men vrèman fòm IRS, an tèt IRS, men kijan l ye, men kòman l pral voye l ba ou. Donk, si w tou ka genyen la, e de paj sèlman, kisa ou ka save li, ou ka enprime l, Ok, ou just ou download li dabò. Ok, ou download li, mete non an. E mete li nan, ok, Gary Baba, Gary. Mwen ba li non, Gary Baba, Gary Baba, EIN number, EIN number by IRS, by IRS. So, m ba l yon non e m pral lage l nan folder, m pral lage l nan folder nan desktop mwen de fason pou l sou je. Ok, m save li. Vwala, ou save li. Ok, li men li vin la. Ok, li deja desann la, m deja wè l, men ni. Li desann sou computer m, so m gen ni. Nou te nan fòm sa, nan IRS, men pa IRS la. Donk, once you have saved or printed your letter, click continue to get additional information. So, ki additional information? Bon, m tou klike m wè. Additional information ke l ba ou, li di additional information about your EIN, sijere ou pou print paj la, can use your EIN number, etc. However, pral depann de semèn si w ap voye mande l, record, file electronic, step, step. Classification. So, vwala. Se lòt enfòmasyon, toujou gen enfòmasyon pou yo bay. Se lòt enfòmasyon, men an gwo, se sa. Men vwala, kijan ou gen EIN number ou, la ou pare pou biznis. Sa se premye etap legal. Nou menm, jenn gason, jenn fi k ap viv Ozetazini, nou bezwen pran kontra nan men Leta, nou bezwen gen pi gwo credit line, nou bezwen gen bank account pou biznis nou. Se osi senp, ou pa bezwen al peye gwo kòb pou gen, si ou ta tande ou rive yon kote yo mande w gwo kòb, jan m di w lan, ou mèt di moun nan, "Please, I forget my wallet." M ap vini, m ap tounen, I will be back. Ok, epi al nan channel videyo m yo, Gary Baba, gade videyo a, epi aprann fè l pou kont ou. Ou gen pwoblèm, email mwen, fè yon comment, m la a 100% pou m ede kominote m nan. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo de ce genre.